Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Nan ti videyo sa mwen vin pale w de Telegram. Telegram ki se yonn nan aplikasyon aktyèlman ki anfas WhatsApp. Nou tout konnen deja WhatsApp sot fè yon deklarasyon, sot fè yon piblikasyon kote yo anonse tout mesaj prive nou yo pral gen posibilite pou yo pibliye sou Facebook. Se yonn nan rezon ki fè aktyèlman anpil moun ap poze tèt yo kesyon si tout fwa sa ta rive fèt, kòman yo pral fè, e anpil moun gentan ap gade ki lòt aplikasyon yo ka itilize nan plas WhatsApp. Enben, Telegram li menm, se yonn nan aplikasyon ki sou mache a depi bon moman, e se li menm tou ki te anfas WhatsApp. Se rezon sa ki fè majorite moun pwofite ap avanse sou Telegram, yo pwofite ap enstale, kreye kont Telegram yo pou si tout fwa bagay la ta gate vrèman jan WhatsApp anonse l la. Enben, nan ti videyo sa, m pral montre w kòman w kapab telechaje epi kreye yon kont Telegram. Li trè fasil, w ap jis ale sou Play Store, epi w ap ekri Telegram. W ap ekri Telegram, ou enstale l. Klike sou enstale. W ap tann li fin telechaje. E m ap kite link lan pou nou anba nan premye kòmantè a oubyen nan deskripsyon videyo a. M ap kite link lan pou nou, w ap jis klike sou link lan epi l ap voye w dirèkteman sou aplikasyon an. Se yon aplikasyon ki fonksyone e prèske menm jan ansanm avèk WhatsApp. Ou ouvri aplikasyon an, epi la nou pral kreye kont Telegram nan. W ap klike anba la sou kote ki make Empezar a chatear, a chatear. Bon, e bon, m met telefòn nan sou fransè pito pou plis moun ka konprann paske li an espanyòl. N ap eskize mwen. Mwen, telefòn mwen te oblije sou espanyòl paske ou konnen m ap viv nan yon peyi ki pale espanyòl. Mwen ap mete l sou fransè kounye a pou nou. Ok, fransè. Ok, kounye a nou ap tounen egzakteman sou sa ki konsène videyo a. Telefòn nan an fransè kounye a, w ap klike sou kòmanse. Nou klike sou kòmanse. Imedyatman ou fin klike la, wè la Telegram gentan idantifye nan ki peyi m ye. Epi yo deja mete aryè kòd la pou mwen, epi m ap jis mete nimewo telefòn mwen an. Epi m klike sou ti flèch sa. Lè m vin klike sou ti flèch sa, yo voye yon mesaj kote yo di m veuillez permettre à Telegram de recevoir des appels et lire le journal d'appel afin que nous puissions saisir le code et automatiquement pour vous. Ok, ou klike sou ok. Ou klike sou autoriser. Klike sou autoriser ankò. Epi ou tann yon ti tan, epi Telegram pral voye yon kòd ba ou. Kòd la se 59 10 7. Epi m ap klike sou kontinye. M ap klike sou autoriser, autoriser. La, imedyatman mwen rive sou Telegram la. Telegram tou deja di m men tout moun ki nan kontak mwen, ki deja rejwenn Telegram, ki deja kreye yon kont Telegram. N ap gade, n ap wè la, anpil moun kòmanse ap kreye kont Telegram yo. Majorite kontak ke m genyen la, yo kòmanse ap kreye kont Telegram yo. N ap gade, pa gen twò gran diferans. Pa gen twò gran diferans. La, si n ap gade, la ou annik parèt ou ekri moun nan. Men, fòk moun nan gen kont Telegram. Se prèske menm jan ansanm avèk WhatsApp. La ou ale, ou anrejistre mesaj. Anrejistre l, ou jis anile l. Se prèske menm bagay la. Pa gen twò gran diferans. Lè n ale nan meni an la, mwen menm m te deja gen yon kont Telegram deja. Ou ka di la sa se foto pwofil. E pa gen gran diferans la. Si toutfwa ou gen zanmi w tou ki poko gen Telegram, ou ka jis klike la sou inviter des amis, ou klike epi ou envite yo telechaje aplikasyon an. E se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. M swete nou tout mete Telegram sou telefòn nou paske si toutfwa vrèman WhatsApp ta deside fè sa ke yo anonse a, e m panse li p ap bon pou nou. Mèsi, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi n ap kwaze nan yon lòt videyo.